Videyo sa se pou jenn fanm ki toujou ap plenyen ke nèg yo jalou, ke mari yo jalou, yo toujou ap plenyen ke moun nan jalou, moun nan ap kontwole yo. Sa k genyen menm baby? Ou gen mennaj kounya? Ou gen mennaj kounya fòk gen prensip. Si w bezwen kite nèg la, w poko ka antre nan relasyon, pa fout vin mare pye moun. Lè w nan relasyon ou sipoze gen prensip. Ou pa ka nan relasyon pou ap griyen dan w ansanm avèk tout jenn gason, ou toujou nan telefòn, ou tankou vivi, tout lasentjounen w ap griyen dan w se hi hi hi. Non cheri. Lè w potko gen relasyon w te pou lari a, ou te gen kont tan w. Kounye a w nan relasyon, ou bezwen gen relasyon cheri, w ap mete prensip. Of course fòk li fè jalouzi. Se pou fanm li l ap fè jalouzi. Nèg la pa ka gen yon fanm pou tout moun gen aksè ansanm avè l. Nèg la pa ka gen yon fanm pou tout lasentjounen pou jenn gason ap pase chèche w pou ap pull up pou pral nan pwogram kot respè a ye. Sa k genyen menm manman? Ou poko fini? Ou poko fin ponpe?